y ap fè nou kouri kite peyi a. Yo menm, y ap antre, blan yo, y ap vin achte tè tribò babò nan peyi nou. Pèp ayisyen, depi 2016, m te anonse nou, yo pral fè nou kite peyi a, yo pral ban nou paspò pou nou ale, paske nou gen twòp resous natirèl. Yo di resous sa yo pa sanble nou menm ti tèt grenn, nou menm pitit peyi a. Sèt fwa si, n ap mete fanm sou nou, medam yo, n ap mete gason sou nou. Moïse Jean Charles, nou pral avèk Lafrik, nou pral avèk Lachin, nou pral avèk Larisi, nou pral avèk Venezuela, nou pral avèk.